Ok. Pou aprann konnen kòman pou mete yon foto sou pwofil YouTube ou. Premyeman, ou ale nan paj sa kote foto pwofil ou a, ou wè la yo di w seu canal. E an fransè, votre canal. Pa m nan se an pòtigè. La yo ba ou início, vídeo, playlist, wè, comunidade. Apre sa, ou gen canais, ou gen sobre. Premyeman, ke sa w ale, la gen sobre ki montre w kantite view ke ou genyen sou chanèl ou an tou. Kanal, sa se pati moun ke ou fè abòne avè yo. Sa se kote lè ke ou mete foto yo, ou pral wè foto ke ou poste yo. Pa egzanp, sa se foto m poste, sa se foto m, sa se foto m. Ok. Si mwen bezwen poste yon foto, kisa mwen fè? M ale la nan ti wonn sa genyen sin plis sa. La li di w enviar um vídeo, sa se videyo ke ou genyen sou, kòman m te ka di sa, sou galri w, ke ou te gentan prepare pou voye sou chanèl la. La li di w transmitir ao vivo, ki vle di live, lè ke w ap fè live. Kòm mwen gentan nan live la, premyeman, m pa bezwen montre w kòman pou mete videyo, ou gentan konn sa, li, ou just pou live la, ou just tcheke sa, ou wè ti sin nan, ou tcheke sou li. La, ok, li gentan montre w la, li di w kreye yon tit, epi ou kreye, ou ekri sa ke ou gen pou di an nan live la, si w ap di nouvèl, pa egzanp, nouvèl, ou ekri nouvèl, ou gentan wè l. Apre sa la, li di w piblik, èske w ap pibliye li piblik? Ok. Ok. Piblik, sa li di w pou zòn ke ou ye an. Pa egzanp, ou gen dwa mete Ayiti. Ok, ou mete Ayiti. Apre sa, la li di w, èske li pou timoun oubyen li pa pou timoun? Wi, li pou timoun, li pa konplike pou timoun. Ou konpli la. Ok. Bon, la li di w próxima, ou just tcheke sou próxima. Sa w tande a, live ou fèt. Live ou fèt. Mwen menm mwen p ap fè live, m p ap ka klike sou li. Ok, zanmi. La mwen pral tounen back avèk pwosesis lan. Kounye a, m tounen la nan ti wonn nan ki gen ti sin nan, sin plis lan ankò. M tounen al la kote ou wè ti kreyon an ye a. E klike sou li. Li di w pou poste yon foto. Lè w ap poste foto a, premyeman, ou gen yon bagay ke ou vle met sou tèt foto a. Pa egzanp, ou ka di, atis, atis Lili. Pa egzanp, atis Lili. Epi, ou teke la kote ou wè ti bagay sa ye la, tankou galri an. Sou galri, ou al tcheke foto a. Ou wè li. La l voye w nan paj, li voye w nan paj sou galri ou. Li voye w sou galri ou. Li voye w sou galri ou. La, ou ka poste yon foto konsa. Wè li, ou ka poste yon foto konsa. M ap retire Lili an. Mete atis Braka Brak. Blaka. Braka. Brak. Epi, li di w èske w ap pibliye li. Ou ale, ou klike la. Klike. Mas, 30 mas. Li di a 30 mas 2021. Ok, sa se dat pou pibliye l lan. 30 mas. 30 mas 2021. Ok. Epi ou lage la posta la. M panse an fransè la di w anrejistre, ou anrejistre li. Epi sa w tande an, mwen gentan genyen yon foto ki poste, m pral moutre w li. Seu canal, ou tounen ale la nan comunidade an. Kominote misye l ap ye nan lang pa nou an, fransè a, kominote an. Epi ou pral wè foto a la. Si m ta gentan kouri ale sou al gade pou mwen. Vai. Wè li. Wè la. Hop, sa se pou live. Men poste a. Kote m poste a. Men sa m sot poste a. Men ni, m sot poste a. Wè la li piblik. Ok. 30 mas 2021. Pou live yo. Mwen pral wè live yo la. Yè m te fè yon live. Mwen pral li, men ni. Men live yo. Wè yo. Ok, Lili. Epi ou tounen back. Lili, ou è la, m ap moutre w. Ou wè kantite è m gen, Lili. M gen 1685 è. Malgre YouTube pa vle kite yo, li pran yo. Yè m fè live, m woule playlist sou 2 telefòn, mwen pa jwenn lè sa yo.